Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou ke nou kab avèk ou jodi a, pou prezante w emisyon ke w renmen anpil la, Kisa w fè? E emisyon an jodi a li espesyal paske nou gen yon envite ke nou konnen w renmen. Ou konnen kiyès? Èske w wè l deja? Fè yon ti tann. Pèmèt ke m di w ke Cho Salem li posib gras a sponsò nou yo ki se Classic Plaza, Nene Auto Parts, Plux Hotel e yon ansanm lòt sponsò ki la avèk nou. Jodi a, atis ke n ap resevwa l tèlman genyen aktivite ke l mennen, li blogè, li reyalizatè, pwodusè, yon pakèt ak yon bann bagay. Ebyen jodi a li de pasaj nan Otèl Bèk nan Kap Ayisyen. An nou resevwa atis Strong. Strong, kòman nou ye atis pa m? Bonswa, bonswa, bonswa tout moun Okap, tout Kapwa, tout Kapwaz. E bonswa e Gesner Germain. Geffrard. Geffrard, m toujou ap twonpe m de Gesner Geffrard, e se yon plezi pou m sou plato Kisa w fè? E pou nou pataje ti moman sa ansanm. E mwen vle di w ke se dezyèm fwa mwen vin Okap, e m apresye vil la, m tolere l anpil, e m toujou gen respè pou vil sa, menm lè m t ap fè istwa Dayiti. Yo te di m ki mèvèy vil sa te fè nan kesyon endepandans, e sitou, wi, e sitou, vil la gon bagay enpòtan ladan l, li gon patrimwàn ladan l ki se Sitadèl la, donk se yon plezi pou m la, pou nou pataje ti moman sa. Dayè nou gen Sitadèl, Fò Ramye, nou genyen Palè Sans Souci, se patrimwàn mondyal deklare pa UNESCO an 1982. Al se bagay ke nou pa ka neglije. Men Strong, premyè fwa ke w te vin Okap, ou te fè kèlke segonn. Jodi a la ou la pou kèlke jou? Pa anpil jou, men m la pou yon bon ti. Men w ap fè moun yo wè w. Moun yo ap wè m, y ap wè m, y ap wè m. Ou la nan kad yon aktivite k ap fèt nan Otèl Bèk. Wi, mwen la nan kad, yeah, m la kòm host nan kad Bikini Contest. Bikini Contest. Yeah. Men èske se sèlman ou menm k ap host pwogram sa a? Non. Gen yon lòt envite ankò, m panse moun yo konn sa tou. Men èske ou pa ka di moun yo ki envite li ye? Ou vle m ba ou l kounye a la? Non, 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 men di moun yo kisa l ye pou ou. Ann sere koze a. Antouka, mwen ansanm avèk Jenny Queen, Esther Alexa, anpil moun konnen, ki se, ann sere koze a toujou, nou pral lage bonm nan talè. Ok, ok. Men ok, di nou non atis la. Anpil moun konnen non Strong nan. Kòman w kab di an kèlke mo kiyès ki Strong nan? Strong se dabò Ricardo Nelson, se yon aktè de sinema, e mwen reyalizatè tou, e mwen fè, mwen ekri script, men m pa sèlman sa. Ok, m fè etid klasik mwen nan lise, aprè sa mwen etidye planifikasyon ekonomik pandan 4 an, answit mwen travay kòm pwofesyonèl sou metye an pandan 12 an, epi briskeman mwen baskile nan sinema. Ok, aprè sa rès bagay yo, se yon pakèt bann ti detay pou m ta di kiyès mwen ye, m se yon moun ki cool, m se yon moun ki filantwòp, m renmen moun, m renmen lòt moun, m renmen lòt talan tou, m renmen wè moun k ap evolye, m renmen pwogrè, m renmen peyi m, gon pakèt bagay ankò, dakò? Nou santi ke w renmen moun dayè, soti nan pou rive nan Jenny Queen, se yon nèg ki renmen moun. Tout moun konnen de kiyès m vle pale. Se yon nèg ki renmen moun. Ok, ann ale, ou di m ke pou n kòmanse nan karyè pwofesyonèl ou, ou di nou ke ou fè, ou etidye ekonomi. Yes, mwen te. Ou fè 12 an ap travay sou, kòm ekonomis. An planifikasyon, m fè 12 an ap travay kòm planifikatè ekonomik. Ok. Epi an 2015, m antre nan sinema, epi m wè sinema li plis jalou. Sinema plis jalou ke lòt metye an. Li plis pran tan m, epi mwen switch, mwen vin, apati de 2018, m kwè mwen fè sinema sèlman. Wè, n ap rantre nan sa. Men èske se, èske m kab di se yon pa amou ou kite pwofesyon, premyè pwofesyon an, pou ke w fè sinema, oubyen se paske w te estime ke premyè pwofesyon an te manke rantab ou autre? E premyè pwofesyon an te trè rantab. Ok, ok. Li te trè trè rantab paske m ap travay nan yon anbasad. Anbasad la se li menm ki te ban m tout kalite, kòm m te ka di a, onè ke m merite. Ok, wè, wè, wè. Paske nòmalman, depi w di w ap travay nan yon anbasad, ou gen respè, tout moun toujou pran w pou yon moun ki pa òdinè, ou konprann? Pou yon pwofesyonèl, wi, pou yon bon pwofesyonèl. Men m vin wè sinema, m gen plis posiblite pou mwen dekouvri tèt mwen anndan l. Ou pa konprann? Sinema ban m posiblite pou m reviv bagay m pa ka viv, pou m fè sa m pa ka fè. Epi sinema aprann mwen anpil bagay tou. Donk m te vin wè, mwen gen plis karyè nan sinema ke nan metye ke m te ye. Ou estime ke sinema, ban m di, plis inovan e plis kreyatif. Li plis kreyatif. Gen de metye ki pèmèt ou redekouvri w. Gen de metye ki pèmèt ou afwonte yon seri de bagay. Gen de metye ki plis miri w ke lòt. Il est vrai ke m t ap travay nan yon anbasad, m te gen biwo, m te gen privilèj, ok, m te gen iminite paske non misyon diplomatik m t ap travay. Men sinema a ban m de bagay, li mete m nan lari an. Li mete m sou tèren an fas a tout moun. Li fè m rekonèt. Yeah, w ap ekri sa w ap viv. Li fè m rekonèt de moun, moun yo rele ti kokorat nan lari yo, m rekonèt yo, yo konnen m, m vin zanmi yo tou paske avan m pa t zanmi yo. M vin konprann yon seri de reyalite ke si m t ap travay nan anbasad la m pa t ap janm konnen. Bon bagay. Ok. Men pandan ke w ap pale de vi pa w la, nou wè ke gon bagay w pa di. Èske aktyèlman la w ap viv an fami? Èske w ap viv pou kont ou? Menm lè gon kote m poko ap rive, men èske ou ka di moun yo ke w ap viv pou kont ou oubyen an fanmi? Aktyèlman m p ap viv pou kont mwen. M ap kite rès la pou rès pati. Men m p ap viv pou kont mwen. N ap kontinye. Nou konnen ke Strong gen yon ti gason, se sa? Wi, mwen gen, e pa yon sèl ti gason m genyen. Yon sèl ti gason. M gen 2 gason, yon fi. 2 gason, yon fi, ok. Ah, se yon nèg k ap frape. Wi, non, nou jere sa, wi. Nou gen kouraj, nou gen kouraj pou sa. Gen kouraj pou sa, gen kouraj pou sa, se ke n ap frape. Kounye a, m panse ke nou bezwen pale de vi ou, nou wè kòman ke sa ye, moun yo konprann. Ann antre nan kesyon sinema Strong. Men èske lè w te fè chwa pou ke ou kite travay ou pou w antre nan sinema, bò kote antouraj ou, bò kote fanmi ou, sa pa t gen yon enpak ke l te fè sou vi pa w? Wi, sa fè yon gwo enpak. E o prim abò, fè chwa de sinema e pa yon chwa ki fasil, sitou an Ayiti. Paske an Ayiti, li pa garanti ke ou pral fè sinema, w ap fè siksè. Li pa garanti ke ou pral fè sinema, w ap fè kòb. Dayè, nou te gon sinema, nou gon sinema ki stil ap mal fonksyone. Ok, men nan epòk nou antre a, sinema te an deklen. Tout sal sinema te fème. Ok, tout moun se jongle w t ap jongle pou fè yon ti fim. Lè w fin fè fim nan, ou pa konn sa w pral fè avèk li. Men fè chwa fè sinema, e pa yon chwa kòmsi o prim abò ki te parèt bèl. Ok, li parèt yon risk enòm. Yon risk ki vle di, ou fè yon bagay par amou. Paske le pli souvan, se lè w ap fè yon bagay par amou, ou pa gade a kote negatif yo, ou pa gade a sa k pral pase yo avèk mizè yo, ou just gade, ou fikse yon kote, ou di, bon, m ta renmen rive la. Men ou te konsyan de tout risk sa yo? Wi, m te konsyan de yo. Pa gen okenn moun ki te apiye m ladann tou. Dizon, lè m di manman m m pral fè sinema sèlman, m ap kite travay mwen. Lè m di mennaj mwen m ap kite travay, tout moun di, oh, w ap kite travay, ou pral fè sinema, ou pa konn sa k gen nan sinema, ou pa konn sa k gen nan domèn atistik lan, pèsonn pa t ankouraje m ladann. Èske mennaj ou te kite w pou sa? Li pa t kite m, men l pa t apiye chwa a. Men sof ke nan sinema ou ta pral jwenn yon mennaj tou. N a kite sa pou pita. Wè, se ke lè w vin fè chwa sa Strong Man, sa, m estime ke sa vrèman difisil paske imajine w, w ap travay nan yon anbasad, nou konn sa sa vle di travay nan anbasad an Ayiti. Pou ke w ale nan yon sinema kote ke pa, kòmsi avni an ou pa reyèlman wè l. Li genyen l wi, men li tèlman sonb ke li parèt inegzistan. Li flou. Li flou, vwala. Yeah. Bò kote paran, bò kote fanmi, zanmi, sa te terib. Men, ki premye fim ou jwe? Mwen jwe, bon, avan m kòmanse nan yon seri. Yeah. Ok, m kòmanse nan yon seri televize ki rele La Dernière Tentative. M panse seri sa anpil moun te kòmanse apresye li, men l pa t fini malerezman. Nou te choute l, men gen anpil epizòd ki la, malerezman l pa fini. Aprè sa, premye fim mwen se La Sorcière d'un foyer. Ok, men li pa fini, Strong, m ka yon ti jan poze kesyon an ka biza, men fò m poze l kanmenm. Poukisa rès epizòd yo la nou pa mete yo deyò? Donk, gen kèk ti konklizyon k pou ta fèt, epi reyalizatè a tou pa vin fokis sou sijè a ankò. Epi m kapab di sijè a vin demode tou. Sijè n t ap trete a vin demode pa rapò a tan an. Se ke lè w ap pale m de sinema, an chak moman gen yon sijè ki pi bon pou trete. Egzak. Ban m di w, sinema li mache avèk le social, le vécu tou. Ok, fò w fè yon sinema ki adapte avèk reyalite sa w ap viv lan. Nan sans m di sa, nou pa gen yon sinema kòmsi ki menm jan avèk sinema Hollywood, kote moun yo fè science fiction, yo fè horror. Sinema nou an poko osi divèsifye, padon. Donk, fò nou fè yon sinema ki mache avèk yon tandans ki penn reyalite a. E sa fè w wè majorite seri ki mache yo, se seri gason ak fanm. Kòmsi jalouzi, bagay sa yo, nou plis enjoy nou nan tip de sinema sa. E pa sèlman sa yo k mache, gen yon seri m wè w fè ki te mache anpil. Sa ki te fè èske se yon de aksyonè yo, ou avèk MK. Wi, mwen avèk MK. Verite pa ladan l, men se riz toujou. Se riz. Kòmsi seri sa yo, lè w fè yo, tankou sa m te fè avèk MK a, li gen yon ti analoji avèk Bouki e Malis, ou konprann? Moun k ap bay moun mato, moun k ap bon sou moun, li gen ti analoji a sa. Èske nan vi a, ou pa di nou sa, ou se nèg Pòtoprens? Wi, m se nèg Pòtoprens. Trè souvan yo di nèg Pòtoprens se nèg ki nan bon kreyòl la aksyonè anpil. Wi, li gen yon ti aspè ladan l. Paske lè w rive Pòtoprens, tankou se yon nèg sòti an pwovens pou vin, pou w viv fò w aksyonè. Fò w aksyonè, fò w entelijan. Fò w entelijan. Paske yo toujou konsidere yon moun ki sòti an pwovens kòm nèg andeyò, ki pa gen lespri. Ou pa konprann? Nan sans yo di pa gen lespri an, paske imedyatman w sòti an pwovens, ou rantre nan kapital la, ou vin fè fas a yon lòt reyalite. Paske yon moun ki sòti an pwovens, si w pa t gen yon fanmi w ki nan kapital la ki pou resevwa w, li pral aprann yon lòt mòd de vi. E fò w viv, fò w travay. Donk pou travay la, ou pral fè fas a yon seri de moun ki gen riz, ki gen may, k ap ba w mato, k ap pran w nan plan, fò w eseye adapte w. Èske nan vrè vi a, ou mèt gade kamera pou yo wè sa w ap di a, pou moun ki konnen w reponn. Èske nan vrè vi a, Strong se yon nèg ki entelijan, m pa di aksyonè, yon ti jan fò, ki entelijan? Nan vrè vi a, mwen entelijan. Dizon ke afòs ke m pran kou nan men moun, m vin konnen, m vin konn yon seri de kou tou, m grandi. Yeah. Sa vle di, kòm nou konnen vi a se bay kou pran kou. Ou pran kou. Wi. Men nou p ap di w bay. Pa gen moun k ap di l pa pran kou. E si w ap bay kou, y ap rezève yon kou pou ou kanmenm. Sa se klè. Men m pran kou, m pran anpil kou. Se ke la jiska prezan nou aktivite nan aktivite sosyal sinema. Nou pral fè yon chanjman, nou konnen anpil moun ap tann depi w ap pale de Strong, yo konnen ke gen yon aktris ki pa ka pa ladan l. E m sonje yon fwa Strong te monte sou lèzond, li te di anpil koze wi papa. Koze sa yo te pale men n ap vini. Men di nou toujou Strong nan menm zafè sinema, nan nivo ke ou menm ou ye kounye a. Èske ou kab di ke sinema se regretab oubyen se yon konkèt ke w vle kontinye sou lanse a? Non, sinema se yon konkèt li ye. Konkèt la p ap janm kanpe. Paske sinema m di w se yon monde à redécouvrir. Ok, sinema pa janm fije, li pa janm fiks. Ou pa ka di w fin fè sa epi pa gen anyen ankò, toujou gen bagay k ap vini. Èske w konprann? Yeah. Yeah. Men aktyèlman la, ban m di nan tout sinema ke w jwe oubyen seri, kiyès nan yo ki plis make w? Gen anpil pwojè ki make m, gen Je suis enceinte, gen Mariage libre. Men Je suis enceinte lan li make m anpil. An se sans ke se premye. Kòman m te ka di? M te fè hit nan La Dernière Tentative. Men Je suis enceinte vin rann mwen pi popilè pa rapò a sijè ke m te trete an. Ok? Li pèmèt mwen redekouvri m. Epi aprè sa, m pral gen lòt seri ankò ki pral chanje tempo a nan men m, ki pral chanje kategori sijè m trete yo, tankou Kawonabo, Makandal. M di se yon migrasyon vers la conquête de yon bagay ki pi gran toujou, ou konprann? Men, m wè ke gon epòk, Strong te yon ti jan tankou wè se Baba, nèg konn ap gade Baba. Paske tout seri Strong jwe ladan l, se li k toujou milyonè seri a, li k toujou gran nèg seri a, li k toujou macho seri a, o pwen ke yo te di Strong nèg vès la. Pa t janm pa gen vès. E nou remake ke sa chanje kounye a, ki rezon k fè sa? Lè w se yon aktè fò w pwize nan sosyal la pou vin avèk de bagay diferan. Ou pa ka jwe menm bagay la tout tan. Wi, ou vèsatil, fò w vèsatil, fò ou maleyab. Fò w maleyab tou, fò w pran fòm resipyan kote ou ladann nan. Sa vle di, m pa ka jwe tout tan avèk yon vès, paske fò gen de pèsonaj ki osi limine, ki osi briyan ke m bezwen entèprete. M oblije donk pran po pèsonaj sa yo. Se sa fè w ap wè, gon sèten epòk m te konn jwe avèk vès sèlman, epi apre sa m vin switch, m pa tèlman jwe avèk vès, mwen jwe avèk kostim ki reponn avèk pèsonaj ke m ap jwe a. Ya. Ou di m ke sinema ki plis make w se kòman rele ankò? Je suis enceinte, wi m panse. Nan sinema sa, m raple m ke te gen yon demwazèl ki te rele Fednaelle, li te ladan l? Non, Fednaelle pa t nan Je suis enceinte. Fednaelle te nan La Dernière Tentative, li jwe nan Mariage libre tou. Nan Mariage libre ki te make w anpil. E se si ke maryaj la ta pral lib. N ap vini, tout moun k ap gade, fòk ke m di w la, se ke n ap resevwa atis Strong k ap pale avèk nou, Strong ki de pasaj nan Okap, ki pral host yon aktivite avèk Jenny Queen, ki se 3 pwen de sispansyon ke n ap pral dekouvri talè, pou ke nou kab eseye wè nan Otèl Bè kòman atis la ap viv, kòman ke l ye, kòman ke li menm l ap bouje, etsetera. E atis Strong n ap kontinye pou ke n di, n ap pral chanje. Èske w prè pou nou chanje atis la? Pa gen pwoblèm, ann lage. Ann lage atis la. Gen yon demwazèl ki rele Fednaelle. Ou konnen moun sa a, atis Strong? Wi, m rekonèt li. Ou rekonèt li trè byen? Wi, Fednaelle se manman pitit mwen. M gen 2 pitit ansanm avèk li. Manman pitit ou di la. Yeah, m gen 2 pitit ansanm avèk li. Epi, vwala, epi. Vwala, e poko vwala, men nan Digicel nou ye toujou, se poko vwala. Gen koze pou di. Yeah. Yeah. Ok Strong, ou di m ke Fednaelle se pa, ou te pa t konnen l avan sinema? Non, m rekonèt de Fednaelle pandan n ap jwe nan sinema. Pandan nou nan yon pwojè ki rele La Dernière Tentative, se la nou fè premye kwazman nou. Ok. Èske se fason li te act la ki te rive sou ou oubyen se dam nan ou wè fizik la? Kisa k premye rive sou ou lè w wè Fednaelle Strong? Fednaelle s on, m kapab di se sa k te premye rive sou mwen se te e fason li, ok, li te trè koutwaz, se yon moun janti, epi li te motive tou, li te motive menm jan avèk mwen pou sinema. M kapab di se yonn nan rezon ki te fè nou te vin arive zanmi epi tout rès bagay yo pral fèt. Se nou 2 a ki t ap pwodui sinema sa ou avè l? Non, nou te nan yon pwodiksyon, pwodiksyon an te gen, e pa nou ki te, nou menm nou te senp, nou te patisipe senpleman kòm aktè. Ou konprann? Ok, ok. Men kounye a, di nou non, tout moun konnen ke Fednaelle, m p ap bay manti, se yon bèl demwazèl. Wi. Lè w fèk rive nan sinema ou wè yon bèl demwazèl konsa, li poko fè kenn aksyon devan w. Èske a premyè vi, ou te gentan enterese avè dam nan? Ban m pa fè siste nan non an. Non, mwen, premyèman m pa t vini, lè m te rantre nan pwodiksyon an, m pa t vrèman vini pou m te vin koze a fi, ou pa konprann? Sa ka rive ou antre, ou jwenn yon moun ki match ansanm avèk ou, epi tout bagay vin pase. Men pa t sa ki te nan lide m vrèman. Men m pa t panse l te vini nan lide sa tou, ou konprann? Men m konnen nèg Pòtoprens pa jalou, Strong. Se sa ke yo souvan di, se nèg Okap ki jalou. Non, wi, yo di m sa vre. E pa nèg Okap sèlman, fanm Okap tou. Moun Okap jalou. Men se yon bon bagay. Yo pèmèt yo pwoteje byen yo. Se pou jalouzi ou kite dam nan, èske se vre? Non, chak moun ka ba w entèpretasyon, ou pa konprann? Men ou, èske ou vle. Non, nèg ki jalou a pa kite fanm fasil konsa. Men sa ka rive, ou pa konprann? Men e pa pou jalouzi. Te gen lòt ti pwoblèm. Ok. Ou pa konprann? Ti pwoblèm ke tankou, ou mèt di yo Strong, ou mèt alèz, kisa w fè? Nou pa gen pwoblèm Strong. Non, m alèz wi, se paske m pa vle. Strong gon koze l ap sere, moun Okap gon bagay yo bezwen Strong. Non, m pa kite l pou jalouzi. Ok, te gen, jan moun yo di a, te gen yon ti enkonpatibilite nan karaktè nou, fonksyònman, epi sa vin rive li pa ka fonksyone, ou konprann? Men pa, wi nou bay sa vag. Men pa kòmsi pwoblèm jalouzi oubyen tou yon lòt bagay ke sa, ou pa konprann? Men la petite histoire rapporte que lè w avèk Fedna kite, si se pa bon Bondye Strong t ap fou nan lari a, èske se vre? Mwen m pa konnen, se mande m ap mande, m pa konnen. Ah ok, bon pa gen ripti ki fasil, ou pa konprann? Pa gen ripti ki fasil, sitou lè w t avèk yon moun ou gentan gen 2 pitit ansanm avèk li, pa gen ripti fasil. Li pa bon, li pa fasil pou ou, li pa fasil pou moun nan, e li pa fasil pou timoun yo tou, ou konprann? Sa fò nou konprann. Men èske nou rive antann nou de nos jours pou ke nou jere timoun yo? Èske sa pa kreye pwoblèm antre nou? Bon, gen cassure kounye a, men mwen panse, an se sans ke mwen menm mwen toujou dispoze pou timoun mwen, e m panse Fednaelle tou li menm nou bon l ap jere timoun yo tou. M panse si gen pi grav, tout entèvansyon kapab fèt. Ou pa konprann sa m di w la, si timoun yo ta gen yon pwoblèm ki pi grav, m ap toujou rete papa yo, tout moun rekonèt mwen. An ka de bezwen, yeah, mwen toujou la, ou konprann? Ok, ok, ok. Men, m konnen kesyon yo ka parèt stipid, men fò m poze yo. Pa gen pwoblèm. Èske Jenny Queen, ban m, anvan m antre, Jenny Queen se kiyès li ye? Aktyèlman se, nan, nou konn di se boubout nan langaj kreyòl la, m pa konn si w konn langaj sa nan Pòtoprens. M konn langaj sa. Men nan Okap. Èske Jenny se boubout a Strong? Wi, Jenny se, m kapab di, se avèk li mwen ye kounya la. Se âme sœur la, jan moun yo kapab di, se boubout la. Ok. Se kinanm. Se kinanm. Sa se kinanm. Èske Jenny Queen tou se nan sinema ou kwaze avè l? Wi, nan sinema nou kwaze tou. Ok. Men èske ou pa gen pwojè jwe yon sinema ki rele La rencontre des amoureux, La rencontre sentimentale, yon sinema konsa? Èske ou pa gen yon pwojè konsa? Yon pwojè konsa t ap difisil. Ok, ok. E sitou avèk 2 aktris sa yo, paske arive melanje yo sou yon plato l ap trè konplike. Ya, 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 ya. Paske ou konnen gon kesyon de konfli, gon kesyon de konfli, pa, konfli an li anbraze, epi li trennen yon seri de moun dèyè li, li vin kreye patizan, li vin kreye klan. Donk, rejwenn moun sa yo, m pa di li enposib non, men li pa fasil vrèman. Ou konprann? Se sa k fè m pa janm met nan tèt mwen ke m ka kreye yon pwojè pou 2 moun sa yo patisipe. M pa di li enposib, men li ap trè difisil. Ya, ya, m konprann sa. Ok? Enteresan. Men kounye a, annou eseye gade, frè. M ap prale sou Jenny Queen, n ap gade ke pou Sen Valanten, ki sipriz Jenny Queen bay, kòman nou wè Strong te tèt chaje. Lò, se pa sipriz sa, Strong. Kòman w te santi w jou sa, brother? M pa t atann mwen a sipriz lan. Jenny te just envite m, li di m li pral yon kote. Epi nou sòti, e rive m rive m wè te gen tout preparasyon ki fèt. Te gen ti twoubadou k t ap jwe, nèg k ap slame, te gen kamera, epi te gen yon tab espesyal ki te rezève pou nou, se te yon bèl bagay. Èske, m konnen nèg Pòtoprens jèn jan, èske ou, menm si Jenny Queen fè yon ti fè mezi, èske ou pa t remèt li sipriz, èske ou pa gen pwojè pou w bay yon bagay? Non, li gen yon bagay k ap rezève pou li. Trè byento nou gen pou nou wè l. Nou gen pou yo wè l, wi, n ap wè l. N ap tann. Tout moun k ap gade show a, se ke trè byento Strong pral fè yon bagay tèt chaje a Jenny Queen. Tout moun rete la. Men jodi a, se ke ou Okap pou host aktivite avèk Jenny Queen. Èske m wè nou te nan aktivite avèk Blondedy Ferdinand? M wè sa ap mache. M wè vin parèt kwè se yon koup la ki modèl an kèlke sòt. Wi. A di bagay ap byen mache. Tout bagay ap byen mache gras a Dye. Nou ka di se yon koup ki modèl. Wi, e nou fè efò, nou travay sou sa. Pou nou akomode nou, pou nou amonize nou, pou nou kenbe koup la ini. Sa poko rive w nan relasyon an epi w avèk kesyon stipid. Men se poze m ap poze w li, tout moun k ap gade padone m. Pandan w avèk Jenny Queen epi kòman elle s'appelle ankò? Kòman lòt la rele ankò menm? Se lòt aktris la, ansyen an. Fednaelle. Epi Fednaelle se li ki mete nan lespri w. Si kesyon an difisil pa reponn. Si li difisil pa reponn. Donk ou avèk Jenny Queen yon kote. Epi pandan w ak Jenny, kiyès ki monte, a kiyès ou panse? A Fedna. Èske sa rive w deja? Si kesyon an difisil, m pa fè w pa reponn. Non, sa pa konn rive. Antouka, ok, ou lib. Sa pa konn rive, paske m pati di prensip, si w wè m pa ka kite yon fi, m pa kite l. Ok, ok. Ou konprann? Si w wè m pa ka kite l, m pa kite l. Paske gen nèg ki konn fè erè, yo kite yon fanm, epi aprè sa ou pral regrèt fanm nan. Menm jan tou gen fanm ki konn fè erè, li kite yon nèg, epi aprè sa, li vin wè nèg la te enpòtan nan vi l, li vin pa ka viv. Donk, si w pa ka kite yon moun, Chache yon jan ou jere pwoblèm nan avè l an pou w ret avè l, ou konprann? Mwen renmen sa. Men kounye a di nou avèk Jenny Queen, èske nou pa gen pitit, kòman sa ye? Wi, nou gen yon timoun, nou gen yon ti gason ansanm. Nou gen yon ti gason ansanm. N ap viv ansanm nan menm kay? Wi, n ap viv ansanm. Epi, a di nou twa nan yon kay. Sa enteresan. Wi, gen lòt moun, men nou twa nan kay. Ok, lè m vle di nou twa, di n ap viv. Wi, n ap viv, yeah, n ap viv an fanmi. Sa enteresan, tout moun k ap gade la, se ke nou k ap konprann ke aktyèlman la, Strong avèk Jenny Queen, e pa make a piblisite m ap fè non Strong, men se verite. Paske mwen m jalou pou fanm Okap anm yo. Medam Okap anm yo, m jalou pou yo anpil. Paske nou k ap gade sa, Strong de pasaj nan Okap. Kameraman, fè moun yo wè Strong. Atis la klere, li natirèlman klere. Bon, m mèt di w sa nan zòrèy, m te gen yon bon ti mennaj Okap tou, bon ti bagay, yeah. Retire sa sou son pou Jenny pa tande. Non, e pa epòk sa, e avan. Bagay lontan, avan, bagay lontan, wi. Men sof ke yo konn di m depi w gon fanm Okap, anvan w kite w pase anpil mizè, paske sa pa fasil, se siwo myèl, wi. Wi, li te, mwen, se te yon timoun nòmal, m p ap di yon timoun, se te yon fanm de kalite, wi. Yo di fanm Okap bon, li te bon vrèman. Bon bagay. Li te vrèman bon vrèman. Li, de tout fason, li bay vag paske, bon, m te ba l ti pwoblèm, men se te yon bon fanm. Wè, wè, wè. Bon fanm, li te konn, kòmsi, li te chalerez, li te jalouz, men li te chalerez. Epi se yon moun tou ki ka viv, fanm Okap ka viv, ou konprann? Ok, antouka, bon ti mennaj, bon ti ansyen mennaj a Strong nan, nou salye w, e ke ou te fè Strong fyè de fanm Okap yo, n ap kontinye fyè de ou nan sa k ap fèt la. Chapo ba. Men kounye a di nou non Strong, banm eseye ale la. Trè souvan sè ke yo konn di m aktè, chantè, nèg sa yo se nèg ki vagabon anpil. Ay, mwen gade m on jan. Ou sispèk gon bagay k ap vini wi. Ou sispèk gon bagay k ap vini. Di m non, bò kote pa w brother, kòman w eseye jere vi pwofesyonèl ou avèk vi familyal ou? Kòman w fè jonksyon sa menm? Lontan li pa t fasil paske pou m byen di w m se yon moun ki te marye deja. Ok, bon. E nan sans m di w m te marye a, epi marye epi nan menm epòk la m vin antre nan sinema epi vi vagabondaj lan kraze maryaj lan. Ou konprann? Li kraze maryaj lan. Donk m pa ta konseye ankenn atis. Gen atis ki gen posiblite pou yo fè ti fòlòp. Men si w te ka pa fè l menm li t ap pi bon. Ou pa konprann? Paske li gen anpil risk. Li gen anpil risk. Tank ou popilè e tank risk lan elve. Paske pa gen yon fi k ap eseye antre nan vi w, ou vin trip avè l. Epi ou vire do kite l konsa san ke l pap gen yon regrè, san ke l pa gen yon bagay l ap fè an retou. Sitou lè l konnen ou se yon moun ki popilè, anpil moun konnen w, li pap annik vin parèt konsa pou l annik vin jwe avè w. Gen fi ki ka just anvi ba w yon kase, yon lage epi l fin a sa. Men gen fi, fi trè emosyonèl, gen fi ki pap dakò ou fin ba l yon kase pou w ale konsa. Li ka plis Yes, li ka plis dakò retire tèt li sou w ke ou menm ou retire w sou li. Ou pa konprann? Men, Ban m rete ankò nan menm kesyon popilarite a. Nou konnen Jenny Queen tou se yon aktris. Ou menm ou se yon aktè. Èske lè piblik la, lè fan yo ap rive sou Jenny Queen, sa pa fè kè w yon jan bip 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 kòm yon jalouzi? Èske sa pa rive w sou? Non, m konnen antank atis, piblik la dwe, si w pa gen piblik ou pa atis. Si w pa gen fan ou pa atis. Donk gen divè kategori fan, gen divè kategori fan lè m di an. Gen fan k ap wè w k ap rete a distans, men gen fan k ap vin koze avè w, ou pa konprann? Donk, antank atis, fò w konprann sa e ou ka jere sa tou. Ok, ok. Men Jenny tou, bò kote pa l, li jere sa trè byen. Wi, Jenny jere sa jiska prezan. Paske e pa djòlè m ap fè. M t wè Strong ap antre nan vil la. M wè plizyè moun gentan kontan, yo wè Strong, wè Strong, men Strong, etsetera. M p ap ba w manti men, malgre se yon aktè ou ye, yon fanm Okap ki wè 3, 4 fanm gentan bwase w nan nivo sa papa. Se pa jwèt li ye. M wè Jenny t ap souri, men ke se yon bon souri men. 3, 4 fanm bwase w nan nivo sa brother. E t yon bon souri, l abitye. Li abitye avèk sa. L abitye, paske, yeah, paske tout kote m vire Pòtoprens, tout kote m vire, e pa sèlman Okap, e m pase nan lòt vil tou, se toujou menm akèy la. Men sa ka rive, Anpil moun renmen w tou natirèlman pou sa w ye a, pou sa ke w ap fè a. Lefètke w chase strès lakay ou, gen anpil moun ki ka renmen w pou sa. Èske Jenny poko janm kenbe w nan ti fòlòp ou fè yo? Ayy! Non, li konn wè kèk ti mesaj men pa. Li konn wè kèk ti mesaj dezagreyab, ok, dezalòd. Men nou jere sa. Dayè, ou te di nan vrè vi a ou entelijan. Wi, nou jere sa. Non, e pa nan sans sa m di sa non, papa. Wi, men l konn jere sa. Ya, m konprann, a di w entelijan, ou byen jere sa. Yeah. Yo, ann nou eseye ale paske fò nou fini, nou konnen ke ou gen aktivite a, Pa gen pwoblèm. Pou jere sa, pou nou avanse. Ann nou retounen ankò nan vi a, nan sinema. Ki pwojè ou gen ki an kou nan moman an? Se kisa moun yo ka jwenn de atis la? Ok, aktyèlman la mwen gen. Mwen gen Alyans Malefik, se yon pwojè mwen fèk kòmanse, m kwè gen yon epizòd ladann ki sòti deja. Donk se yon lòt sijè mwen vle trete de yon lòt fason. Paske mwen, de tanzantan m travay pou m amelyore kalite teknik ki nan travay mwen. E m panse mwen menm avèk Damosi ki travay ansanm avèk mwen, se yon lòt reyalizatè m ap big up ankò. E m ap big up MK, m ap big up tout ti mesye k ap travay ki pa nan menm pwodiksyon avèk mwen, men ki ap fè menm travay la pou sinema. M big up, m big up yo tout. Paske gen anpil talan nan peyi a, gen anpil nèg ki fò nan domèn nan. Donk m panse n ap travay pou nou pote yon lòt koulè nan sinema. Aktyèlman la m gen Alyans Malefik jan m di an, m gen yon lòt pwojè k pral sòti ankò, petèt m ka pa fè l Ayiti. Ok, m ka fè l Repiblik Dominikèn. Ok, se yon pwojè mix ke l ap ye, mix e country, m kapab di. Donk nou gen pou nou wè yo. Men se sa m ap travay la sou li. Aprè sa mwen gen Femme sans mémoire, ke m ap travay ansanm avèk Jenny, m gen Déesse et Assassin, m panse se de pwojè ke moun yo ap jwenn mwen ladan yo. M gen Adan et Ève tou, se yon pwojè aksyon ke l ye ki pral fini. Epi m panse gen lòt ankò n ap dekouvri yo. Sa di gen anpil pwojè k ap Gen anpil pwojè. Bon bagay, nou wè ke ou pa janm bouke travay, ou pa janm poze, toujou pote nouvo bagay. Ou te di sa, ou renmen, paske ou se yon nèg ki inovatè. Yeah. Ou renmen inove, sa enteresan. Men di nou kounye a, nou konnen ke sou YouTube la, moun yo fin nan vay yo konnen Strong. Apa de YouTube, ki kote moun yo ka jwenn Strong? Mwen sou Facebook, m panse m gen plis abòne sou Facebook, paske sou Facebook m gen 1.2 milyon abòne. E m sou Instagram tou, m prèske nan 300 mil. E moun yo ap jwenn mwen sou platfòm sa yo. Ok. Instagram, Facebook, tou, m sou Twitter tou, yeah. Moun ki bezwen atis la, y ap jwenn li. Yeah. N ap di ke se atis Strong ki toujou avè nou, yonn nan atis ke anpil moun konnen, ki se moun a Jenny Queen. M ap toujou di sa pou Jenny k ap gade show a, ke Jenny nan Okap, fò moun yo konnen sa. Ke nou avèk li nan Hotel Beck, ki te sot pale nou de vil, de kòman sa ye, de ki kote ke nou kapab jwenn atis la. Nou wè yon pakèt, nou dekouvri de li. Men pou nou fini, Strong, dènyè kesyon. Se yon kesyon k ap biza, k ap dwòl, se pou m fini avè w, avan ke w bay konsèy a tout jèn. Strong, si ke w ta p ap retounen nan le pase, ou gen Jenny a goch, ou genyen Fedna a dwat. Epi de moun sa yo kanpe o milye. Ou gen pou pran yonn nan yo. Fè kòmsi ke w pa t avèk Jenny Queen nan moman an. Bò kiyès ou t ap plis panche? Reponn kesyon an kò mwen. Kè w kote li t ap mennen w. Pa egzanp, ou gen de moun sa yo anfas ou. Queen avèk Fedna. Epi kòmsi te ka di w Strong, li pa reyèlman avèk yonn nan moun sa yo. Epi l ap vini wè de moun sa yo anfas li. Ok, m ap reponn ou klè. M ap reponn ou klè. Chwa yo pa fèt de mwen sèlman. Ok? Ou gen dwa di w ap pran, w ap fè X, w ap fè chemen X lan, chemen Y lan, men chwa yo pa depann de mwen. Chwa yo depann de konpòteman medam yo tou. Ou pa konprann? Donk, m t ap toujou fè menm kalkil lan, kiyès moun m wè ki kapab fè wout lan ansanm avèk mwen? E kiyès moun tou k ap aksepte fè wout lan ansanm avèk mwen tou? Paske pa tout fi ou chwazi an pou ou panse kòmsi fi a nan menm wout avè w. Ou gen dwa fin di w ap fè chwa de entèl epi pa fè wout. Paske chwa a l pa ka pou kont mwen. Donk, m reponn li t ap toujou yon chwa kalkile, kiyès m panse ki ka fè wout la ansanm avèk mwen, m t ap chwazi l. Il est intelligent dans la vraie vie. Li te di l o kòmansman. Se yon nèg ki entelijan reyèlman. Wi, se konsa pou nou wè l. Jan ke l di a, medam yo k ap gade show a, ban m di mesye yo tou, se pa, m te ka di sa yo rele lanmou à première vue a. E pa nan sa w kwè. Non, m pa kwè nan lanmou à première vue an, paske fè vi avèk yon moun, li gen yon pakèt paramèt ki antre ladan l. Ou konprann? Ok, dakò. Antouka, Strong, nou te kontan avèk ou jodi a, menn, sou plato Kisa w fè pou ke nou te pale. Men pou nou fini, se moun k ap jwe, k ap fè feyton, moun k ap jwe sinema, youtubè, etc. Kisa w vle di yo? Paske gen jèn ki fenk lanse, gen jèn ki lanse ki abandone, gen sa ki fenk lanse tou ki anvi kontinye. But m panse ke eksperyans pa w te terib pou lanse. Men kisa w ka di yo pou ke yo menm yo kab kontinye avanse? Ok, bon m panse moun ki gentan rive deja yo, ki gentan sipèsta sou YouTube, ki fè fim, bagay sa yo, moun sa yo m pa bezwen voye konsèy pou yo, yo konn metòd la deja. Donk se moun k ap lanse yo. Ok, lanse nan sinema pa fasil, m te di sa. Se yon chemen ki flou, ou pa vrèman wè pèspektiv ladan l, men depi w travay, pa gen travay ki pa bay rezilta. Donk si w santi w anvi fè yon bagay, fè l. Menm ke moun ap dekouraje w, fè l. Ou santi e sinema w renmen, e kamera w anvi manyen, ou anvi aktè, just pa koute moun, fè sa w anvi fè a. Si w santi w pa vle fè l ankò, kite l, switch, fè yon lòt bagay ke w renmen. Paske se nan sa w renmen w ap reyisi. Mwen menm kote nou wè m ye la, m pase anpil mizè. Si m t ap rakonte nou kisa m pase, konbyen fwa m kriye akoz de sinema, ou t ap ri. Men tout siksè mande fò w redi. Ok, fòk yon kote w kòmanse pou w rive lwen. Men lè se dènye mesaj, sa ka motive moun yo. Di nou yon fwa w te kriye. Ban nou ki kriye ki plis make w pou nou fini. Se pa kriye kòm aktè yo ap jwe non. Sa vle di kòm yon bagay ki pase w ki tèlman parèt dwòl ki fè w kriye. Bon, premye fwa m kriye se lè m te pwodui premye show mwen, m pote l nan televizyon epi pa gon televizyon ki te vle aksepte l. Ok, m pase nan plizyè televizyon epi lè m gade m wè, m panse. Bon, tout bagay fini, m pa gen enterè kontinye pwodui ankò. Epi m leve yon bon maten, m di non, pa lapèn pou m kanpe. Pa lapèn pou m kanpe, lè sa YouTube pa t egziste, se nan televizyon pou te bay tout sa w te genyen. Epi televizyon pa t vle pran, men televizyon t ap woule bagay etranje, pa kont. Donk m kriye poutèt sa, m fache, m di kèt, men poukisa y ap pase bagay etranje, tandiske m pwodui yon bagay lokalman, m depanse pou m pwodui l, m fè tout efò, m mete atis ayisyen ladan l ki bon, epi televizyon an refize l. Televizyon an te mande pou m peye pou yo pase l. Tandiske bagay etranje ap pase, yo download li ilegalman. Oke, anpi yo pran l yo pase l. Donk sa te fè m fache, men m pa t kanpe sou sa, m kontinye. Epi dènye bagay ki fè m kriye ankò, se kesyon kòmsi zen moun pa konn anyen, epi yo antre nan vi w, y ap di nenpòt kwa, bagay sa yo, m gade bagay sa yo, m aprè sa m di bon, lavi kontinye, fò w pase nan etap sa yo, epi n ap franchi. Dakò, n ap di tout moun k ap pale Strong mal san yo pa konnen yo, chèche konnen avan nou pale. Paske atis la santimantal, li ka kriye sou di sa ki pa vrè. Antouka tout moun, nou te kontan avèk ou jodi a pou nou te prezante w show Kisa w fè, nou te gen avèk nou atis la ke nou konnen ki se Strong. Pasaj nan Okap, demen ou menm ki nan Okap ki anvi wè Strong, se ke atis la ap twouve l nan vil la, l ap fè yon ti flannen, l ap sou plas ri 18, l ap sou boulva, se ke l ap pase Sitadèl, menm lè li p ap bay lè yo, men l ap pase nan zòn yo, ou menm veye a ki lè atis la ap pase. N ap di w mèsi ou menm ki t ap swiv show a, konnen ke show sa li menm li te posib gras a kameramann Olèm. Nou te gen kòm sponsor Plux Hotel, Nene Auto Parts, Classic Plaza, avèk Peter Tech, tout sponsor nou yo, nou remèsye nou. Mèsi, se gras a nou show sa te rive posib jodi a. N ap gen pou nou wè ankò, men se pa avèk Strong. Strong gen pou l ale, men sèlman konnen ke avan l ale, li te gon mennaj nan Okap, e la pou ale, li p ap gon dezyèm paske Jenny Queen jalou anpil. Mèsi tout moun ki te avèk nou, se te yon plezi pou nou te ansanm. Bon bagay. Mèsi, Geffrard. Bon bagay, bro. Kisa w fè? Bèl show. N ap rewè ankò. Dakò. One love Okap, m renmen nou anpil epi m ap ret tann nou pita pou nou vin pull up. Yes, bon bagay.